Si w pa al fè sak ou, e pa fòt mwen, e pa mwen menm ki pa vle. Salut, bonjou, bonswa, mes amours. Jodi an se Mana ki la ansanm avèk nou sou Twister Three Sister nan yon lòt videyo. So, videyo jodi an, se jis mwen vle pataje yon ti website ansanm avèk nou. Mwen gen kèk tan m te sipoze pataje videyo sa, but m pa janm, m toujou bliye, li toujou pase tèt mwen. So, jodi an, pandan m ap netwaye klozèt lan, mwen vin sonje sa, epi mwen di konn sa k pase, bon, mwen pran yon ti bout videyo kanmenm, epi pou mwen kapab pataje avèk nou, paske se yon sekrè li ye. Pa gaye l bay tout moun tande. Kite sa antre nou menm avèk mwen. Ya, jan w tande a. Se yon sekrè li ye. Se antre nou. Ou menm avè m, ok? So, m vle pataje. Avan m fini sa mwen t ap di an, mwen te jis vle fè nou wè kijan package lan vini, lè ke nou òdè anpil. Li vini konsa, li vini sou kon yon bout sak ki gen logo an ladan, ki gen website lan ladan, ok? Ti website sa ansanm avèk nou ki rele. Si nou gade byen, n ap wè kote, gen kote m ap plede di ego.com, ego.com. Jis inyore sa, se erè mwen, se pa ego.com, se egoshoes.com. So website lan ankò se egoshoes.com. Ok? Ego.com. So, ego.com se jis yon UK based website ki vann anpil bèl ti soulye, bèl ti sandal, bon mache. So, ou konn tande bon mache, like, epi yo bon kalite tou. So, jis gade ansanm avèk mwen, m ap poste, m gen ke mwen mete deja, m gen foto avèk yo, m gen ti bout videyo, so m ap mete pou nou kapab wè. Premye soulye ke mwen pral pataje avèk nou. Non, li gen non website lan ladan, Ego. Ti sandal sa, li si tèlman konfòtab. Like, but depi m gen, m byen kwè mwen mete li 3 fwa sèlman. M gen plis ke 1 an depi mwen. Oubyen di m gen plis ke 1 an depi mwen achte bagay sa yo sou website. Li konfòtab anpil anpil. Epi, li vrèman klasik. Ou kapab mete l avèk nenpòt ki bagay. So, imajine w, yon website, yon ti website konsa. Nou jwenn li la pou kounye a. Se kouri al sou li al achte li. Se kouri al sou li, al fè sak ou. Ok, so sandal ki konfòtab ankò. Yes, ti sandal blan sa. Oh my God, sa vrèman elegan. Ti sandal sa, li vrèman elegan. Gade talon an. Mwen te mete sa m ale nan yon event, nan yon gala, li avèk yon wòb blan, yon wòb nwa epi yon ti valiz blan, li te vrèman cute. Unfortunately, foto m gen yo, m pa ka poste yo, paske m pa, e pa sèlman mwen ki ladan yo, so se YouTube, m pa ka pran foto lòt moun pou m ap poste nan YouTube, alright? So, li, anpil moun te felisite ti sandal sa nan pye m, paske pou jan li chita byen, pou jan li bèl. Epi konnen ou pa konnen non. Ti sandal sa mwen kwè m te peye petèt 20 dola yo konsa. 20 dola yo konsa, m byen kwè m te jwenn li nan espesyal. So website sa yo toujou gen espesyal, yo toujou gen 50% off. So, pa gon lè ou ta monte sou li ou pa jwenn bagay bon mache. Si w pa ta jwenn bagay bon mache, yo, ou pa chache. Se gade pou wè. W ap jwenn bagay 15 dola, 12 dola, 30 dola, konsa tou ka jwenn jiska 60 dola. So, yeah. Men mwen tout ti bagay sa yo, bon mache. Epi m gen sandal sa li menm. Pren ka wè talon, nou wè ki jan pwenti. Like, Li vrèman trending pou kounye an. Se bagay ti talon vid, bagay yo alamòd, ti bagay plastik, klere, krèm, djòl pwenti. Yo alamòd pou moman, but kwè m si w vle. Bagay sa mwen mete l yon sèl fwa pandan ke mwen te ale Cancun ane pase an won. Non, ane pase, ya. Pandan ke m te ale Cancun mwen mete li. M ap poste yon foto la pou nou ka wè nan pye m. Ou konn sa k fè? Menm mache m pa mache avè l. M jis kenbe l soti nan chanm nan avè l nan men m. Epi m al kanpe, m mete li nan pye m pou m kapab poste, m fè foto an. Epi apre sa m retire l, m pake l la. Depi lè a yo poko janm touche l. Se koke l te koke yon kote anlè an la. Epi wè, gade anba l. Wè anba l tou nèf. Paske m poko janm mete l. Li pa konfòtab ditou, ditou, ditou. Sa a se youn nan soulye yo m te achte ki vrèman m regrèt lajan paske li pa konfòtab, li pa konfòtab, pa achte sa. Si nou wè ti pwenti bagay sa yo, epi ti bouch pwenti sa yo, pa pran yo silvouplè, epi apre sa pou n pa di se mwen ki te voye n, epi pye n ap fè n mal. Pa sou kont mwen, paske m deja pale n. Ok? Pa bon. That was extra. Epi ou konn sa k pi tiye m nan, mezi se sandal ki enkonfòtab yo, se yo menm ki toujou pi bèl. Yo pa janm lèd non, lè w wè yo pa konfòtab konsa, yo toujou bèl. Epi dènye sandal ke mwen te achte, sandal sa m si tèlman renmen l. M ta sipoze pran l mwen fè egzakteman sa m sot fè la, pran voye jete. But m pa kapab, li tèlman cute. Gade pou wè. Wè ti sandal lan. Oh my God. Epi gade l pou wè nan pye m. Gade li nan pye m. Ou ka blèm mwen? Ou ka blèm mwen pou mirak sa? Like, ti pye m byen bèl ladan. Ti pye m byen bèl ladan. Ti pye m byen bèl ladan. Byen, byen, byen chita. Men malerezman, ti sandal sa se yon frèt li ye. Frèt. Tèlman li fè pye w fè mal. But li cute. Men se yon frèt li ye. M mete ti sandal sa m ale nan yon bar, ti sandal lan kale m, li kale m, li kale m. Alafen, m di w konn sa k pase, yo. M jis ba li vag, mwen jis kite li nan closet mwen an pou dekorasyon. M pap bay li, m pap vann li, m pap mete l. But l ap rete nan closet mwen an pou dekorasyon. Yes, jan w tande a, dekorasyon. Paske m renmen l? Non, l ap rete la. Si m di yon moun konbyen kòb ti sandal sa koute m, y ap di m se manti. 30 dola m te achte l. 30 dola sèlman m te achte l. Nan spesyal. Ti frèt sa, ki bon mache konsa, m renmen l. Nope. So, pa bliye, jis ale kounye an la nan website lan. Mwen mete link lan pou nou nan description, epi mwen mete non an la, see? Ale, al tcheke website lan, achte soulye, kwè m di nou, pa achte ti talon zwili zwili sa yo, men nou kapab achte ti talon konsa yo. Epi nou kapab achte ti talon konsa. Epi nou kapab achte sa ki gen gwo platfòm yo tou. Paske yo p ap fè pye n fè n mal. Men ti bagay zwilit sa yo, si nou vle pou nou fè, pou frèt, pou kale nou, nou mèt pran, ok? Pa bliye renmen videyo sa, pataje li pou mwen silvouplè. Epi, like, gade yon pati fanmi m genyen mezanmi. Nou sipoze pataje. Èske nou vle m kontinye poste videyo oubyen non? Paske si n pa fè paj la mache, m p ap poste ankò. M p ap pataje bèl ti website sa yo ansanm avèk nou. Nou p ap jwenn mwen. So, pa bliye, like videyo an, pataje li, epi, si w poko abòne, fè sa pou mwen kounye an, silvouplè. Ok? Epi rele tout zanmi w yo, di yo vi ou jwenn bon ti chanèl sa ansanm avèk tifi sa ki vrèman cool, ki rele Mana. So, pou yo abòne tou. Mèsi. Bye.